gen anpil moun ki pa konprann, konsomatè yo prefere peye an dola. Menm jan an tou biznis yo prefere ke ou peye yo an dola. Donk, dans les deux côtés, nan kesyon biznis lan, e moun k ap achte e moun k ap vann, tou lè de prefere dola. E m ap eksplike poukisa. Moun k ap vann nan prefere dola pou rezon senp, paske li pral achte an dola. Olye ke w voye l al achte dola ke l p ap jwenn e ke l ap jwenn chè, li di w tanpri ba l dola. Mentnan, moun k ap vann nan, poukisa l prefere dola? Paske lè w peye an dola, w peye mwen chè. E se trè senp. Paske, ann di w pral achte yon, ann di yon ti televizyon, ou pral achte 100 dola ameriken ke yo bay kòm pri nan yon magazen. Men, si w pa gen dola, y ap di w se 100 goud pou peye dola pou achte l. Ki vle di ke se 10 000 goud ke televizyon an pral vann. Alòske si w al nan yon bank, w ap ka achte 100 dola avèk 84 goud. Sa vle di ke si w gen dola, w ap peye mwen chè ke si w peye an goud. Donk popilasyon an konprann sa, li oblije chache dola ke peyi a pa pèmèt ke l genyen. Paske dola a rantre inikman pou bank, pou enpòtatè avèk, bon, ekspòtatè yo genyen tou paske yo vann an dola. Donk ki vin fè ke moun anba nèt yo pa jwenn dola pou yo achte. Men an reyalite pwoblèm nan poze se paske prensipalman monè pa nou an pa stab. Si l te stab, pa t ap gen okenn rezon pou moun ta oblije achte dola paske ekonomi an se pou yon ekonomi, anfèt se an goud li ta sipoze ye, men malerezman se yon ekonomi ki dolarize. Gen anpil moun ki pa gen kouraj pou yo di sa. Donk, chak fwa w di popilasyon an ou pa vle l gen dola, se paske w bliye ke ekonomi an dolarize. Donk, si ekonomi an dolarize, fòk kèlkepa n ta transfòme l pou l ta vin yon ekonomi an goud, pou n ka di moun kounye a la pou yo gen goud. Sinon, moun k ap achte fè defisi si ke se goud li genyen l pa gen dola, e moun k ap vann fè defisi si se goud ou ba l ou pa ba l dola. E se pou sa tou lè de kategori de moun sa yo ap chache dola, yon dola ki pa egziste, paske jan m di w la, dola a kapte 30 pousan BRH, bank e lè mezon de transfè ki pratikman kenbe 100 pousan dola transfè a nan men yo, e popilasyon pa gen aksè avèk li. Men ankò yon fwa, li mande anpil tan, paske nou pran anpil tan pou n transfòme ekonomi an ekonomi dola. Petèt l ap pran anpil tan pou n ta chanje l, e se pa yon dekrè oubyen yon arete k ap ka chanje sa.